Hello guys. So, ou gentan wè kilès ki ansanm avè w, se Fred. And then, jan mwen toujou di l, si yon moun bezwen fikse kredi w, rele m. Si yon moun bezwen achte kay, rele m. And then, si yon moun, of course, tax season ap rive, rele m tou, mwen kapab ede w. And then, pou tout moun ki pral swiv live sa ansanm, ki pral swiv live sa, mwen gen yon sèl bagay, mwen toujou di, pataje, and then like, oubyen love, epi fè tout moun wè l. Epi lòt bagay m ap mande tou, mwen drop link channel YouTube mwen an la. And then, si nou ka just ban m yon grenn subscribe, m ap vrèman apresye l. Mèsi pou 10 moun ki gentan branche. Mwen apresye nou anpil, mwen renmen nou anpil, and then mwen pote anpil enfòmasyon pou nou jodi an. And then enfòmasyon mwen pote pou nou, e nou toujou di l, si yon bagay pa sijè, m ka di p ap fè la une, si m pa jwenn anpil kesyon de li, mwen p ap fè l. So, mwen fè live mwen based on konbyen moun ki kontakte m pou yon sijè oubyen pou yon bezwen. Epi m di, ok, you know what, kite m fè yon live sou sa pou m pote kèk klarifikasyon. Kite m fè rechèch, and then of course, pou m pote kèk klarifikasyon sou seri de bagay k ap pase nan kominote nou an. So, mèsi pou tout 18 moun ki gentan la, mèsi anpil. So, sèl sa m t ap mande, 18 moun ki la, ban m 18 love, 18 love solid, and then pou nou kòmanse, pou nou demare, pou nou pale bagay ki enpòtan, bagay k ap pase nan kominote nou an, and then bagay m konnen ki ap itil nou, mezanmi, bagay ki ap itil nou. Mèsi, mèsi, mezanmi, bèl Vicky, thank you very much, chérie a. Ou gentan fè l san pale, tann mwen, san pale, san fòse. Ban m yon second. Mwen live, m ap rele w talè. Yeah, mwen live. Hello? Mwen live, m ap rele w talè. Ok, bye. Yeah. So, mwen menm toujou di, m pa nan ipokrit ak moun. So, nou pa ka vin sou live mwen, and then pou menm yon grenn love, nou pa ban m menm yon grenn share, nou pa ban m bagay, sa pa fè sans. So, so far, men konbyen moun ki fè l? M gen 2 moun ki ban m love lan, ok? M gen 2 moun ki ban m love lan sèlman. Yon live pa ka gen 23 moun, epi se 2 moun sèlman. M pa nan ipokrit ak pèsonn, men moun ki gentan fè l deja, ok? So, mwen vin la m bay enfòmasyon. So, si nou vin sou live mwen, nou vini pou mwen menm, si m fè yon live, m vin pote bon enfòmasyon pou nou, ki ap itil nou, k ap itil, pou m pote anpil klarifikasyon pou nou. So, nou pa ka sou live mwen, epi se 2 grenn like mwen gen sèlman. Sa vle di sa m ap di an pa gen enpòtans pou nou. So, si l pa gen enpòtans pou nou, live sa pa pou nou. Mwen menm, mwen vin la pou m enfòme, and then an menm tan tou, edike moun. And then m pa ka gon live ki gen 24 moun, e 20 moun sa yo. So, nou pa ban m grenn love lan, men li, 4 moun sèlman. M pa nan bagay sa mwen menm. So, ok. So, sijè m pral pale jodi an, m pral pale sou sijè gouvènman loan nan. Ok? And then m pral montre nou tout detay, tout demach, and then kijan bagay yo fonksyone. So, gen anpil moun ki rele m ki di m, Fred, èske ou pa ka ede m aplike pou loan nan, ok? And then lè m di yo ki loan, yo di gon loan, I mean, yo pa di m loan non, yo di m grant. Grant se yon kòb yo ba ou ou pa peye back. Ok? And then loan, of course, se yon loan yo ba ou, but loan nan li forgive, li forgivable. And then pou li forgivable, fòk ou meet tout criteria yo, fòk ou meet tout sa yo mande an, pou loan nan forgivable. But jiska mentnan, poko gen youn nan moun yo bay kòb yo, ki di w yo te forgive loan nan pou li. Bon, m pral pale anpil bagay, anpil gwo koze m pral pale jodi an. So, m gen moun ki rele m ki di m, Fred, m anvi aplike pou loan nan. Ou di moun nan, èske m gen yon, ou di moun nan, èske ou gen biznis? Moun nan di w, non, mwen pa gen biznis. Loan nan pa pou moun ki pa gen biznis. Ok? Loan sa se yon loan ki la pou moun, pou small business. Ok, ban m di nou yon ti pawòl. Amerika se yon peyi ki fonde sou, avèk small business. Se small business ki pretty much kenbe ekonomi Amerika. Ok? So, akoz pandemic lan, gen anpil small business ki te kanpe, ki pa ka fonksyone. Kon barber. Ou pa pral nan yon gwo, gwo, gwo mall pou bay pou al fè cheve. So, se small business. Gen seri de ti supermarket nan kwen lakay ou, nan katye lakay ou. Gen seri de salon, gen seri de moun ki fè biznis tankou m yo konsa. So, nou bezwen, Amerika bezwen konpayi sa yo, bezwen ti konpayi sa yo, yo rele small business, kon gas station, restoran. So, se yo menm ki fòme ekonomi Amerika. So, akoz de pandemic lan, gen anpil nan biznis sa yo ki short, I mean, ki pa gen kòb, ki pa ka fonksyone, paske kliyan pa sòti. So, gouvènman mete yon pwogram, yon loan sou pye Man, m pa renmen lè m ap fè live pou moun ap rele m. So, gouvènman mete yon sòt de pwogram, yon loan sou pye, pou ka ede small business sa yo rete an business pandan ekonomi an down nan, pandan pandemic lan ap fè ravaj lan. And then, à mon grand étonnement, gen anpil moun ki pa gen business, ki ap, tann mwen. Mwen live, m ap rele w back. Yeah, mwen live, m ap rele w back. So, gen anpil moun ki pa gen business, epi ki ap abize loan sa yo. And then, gen moun ki rele m, ki mande m, Fred, èske ou ka ede m aplike pou loan nan? Lè m di moun nan, ki business ou fè? E moun nan di, m pa gen business, non. But m tande, menm kan ou pa gen business, se yon loan ou pa bezwen remèt, menm kan ou pa gen business, ou ka aplike pou li. Ki kote? Ki kote? Kòb yo t ap bay lan, se stimulus check li te rele. Se kòb sa yo te bay pou moun ki gen 1099 oubyen W2 oubyen whatever. This is, hey Lawrence, that was the money that the government was putting out for people that's pretty much that losing job for the public and stuff like that. For people who has no business. But the PPP and the EIDL, these are for business owners, small business owners. And if you go to the, yeah, moun sa pa wè, yeah, so this money is not for people like regular people that has a job. People that pretty much, if you don't have a business, this loan is not for you. Stop listening to people trying to trap you. Because let me tell you what's out there now. And this is why I'm telling you guys, you guys need to be very careful. Gon kolonn crooks. Gen yon kolonn scammers. Because se pa paske ou konnen yon moun li pa scam. E pa paske yon moun parèt nan vizaj ou sou Facebook ki vle di li pa scam. Scam vini sou tout fason. Li vini nan email ou, li vini tout fason. Pafwa li ka se fanmi ou, li ka se yon frè ou, li ka se yon matant, li ka se yon nenpòt moun nan ki ka scam ou. Kòman ou ka eksplike m? Pou yon moun di w konsa, l ap aplike pou yon loan pou ou, and pandan l ap aplike pou loan nan pou ou, pou ba l 25% nan kòb w ap fè an. Sa se vòlè li ye. 25% nan yon kòb, ok, m pral ban nou tout sa m pral di jodi an. Tout sa m gen pou m repete. Moun nan, li pa gen business, sa se 1. L al aplike pou loan nan. Epi moun nan ki aplike pou li an, bon, pafwa, bon, moun nan ki aplike pou li an, pafwa pa di l tout bagay, oubyen moun nan k ap fòse l pou l aplike pou li an, pa di l tout bagay. Paske gen moun ki rele m ki pa te menm konnen yo pa ka kalifye pou loan sa, paske se sou, paske yo pa, gen anpil moun ki pa menm konnen yo pa ka aplike pou loan nan, paske yo rele m, yo di m gon moun ki di yo, yo ka aplike pou loan nan menm kan yo pa gen business. Let me tell you something. Moun nan, bon, pandemic deyò, gen pwoblèm nan lari an, gen pwoblèm deyò an. Ok, gen pwoblèm deyò. Sa vle di tout moun ap chèche yon fason pou yo fè lajan. Men apre sa, pa bliye kòb sa, se yon kòb ki sòti nan gouvènman. Gouvènman ameriken poko janm pèdi lajan. Ou konn fè taks ou. Pandan w fin fè taks, gouvènman an ba w 100 dola anplis, li voye odit ou pou l mande w pou w retounen 100 dola ba li. E lè w ap retounen 100 dola ba li, w ap retounen 100 dola avèk enterè ba li. Ale wè pou blan, pou gouvènman ameriken an, ap ba w 10 000 dola, ap ba w 15 000 dola, ap ba w 16 000 dola, gwo bout tonton lajan sa yo, epi pou w panse yo pral nan griyen dan ansanm avè w. And then pou panse yo pral rete konsa ap gade w, ke yo pa pral tire lajan yo a. Tonnè boule m. Gen anpil nan nou ki pral nan prizon pou vòlè. Nou konnen kòb lan se pou moun ki gen biznis, nou pa gen biznis. E lè yo pral kòmanse mande nou dokiman, paske pou yo ba w loan sa, ou pa prezante kenn dokiman. M tou di nou sa yon fwa tou. Ou pa prezante kenn dokiman. Moun nan k ap fè loan nan pou nou an pa di nou kisa yo mete nan loan nan. Ok? Paske moun nan just care sèlman pou l fè 25% l lan. E lè moun nan, imajine pou yon moun fè 20 000 dola loan, gade, moun nan fè 20 000 dola loan, epi moun nan ki aplike pou an, li pran 15 minit sèlman pou aplike pou loan nan, si nou pa te konnen. Li pran 15 minit a 20 minit pou aplike pou loan nan. And then yo ban nou loan nan, epi apre 3 jou yo voye loan nan sou bank account nou. Nou panse li t ap fasil konsa, pou blan an rete konsa, epi pou l ba w yon 20 000 dola, epi sa la ou just santi w comfortable avèk lajan sa. Epi pou santi pa gen anyen k ap rive w. Bon, taks yo konn ba w 100 dola yo voye audit ou pou taks. Moun al nan prizon isi pou, ban m nou poukisa yo pral arete nou. Ban m di nou byen. Kòb lan se yon kòb yo wire sou bank account ou. That's wire fraud. Ou bay manti, ou di ou gen biznis, sa se ankò for lying to the government. You fucking gonna go to prison. And then, èske 10 000 dola ka fè w pèdi karaktè w, ka fè w pèdi moun ou ye an? 15 000 dola ka fè w pèdi moun ou ye an, ka fè w pèdi idantite w, pou pitit ou, pou pitit pitit ou konnen manman w se yon vòlè, yo te arete l nan fraud. E ou te konnen ou pa te ka kalifye pou loan nan. E moun nan k ap aplike pou nou yo, yo pi mal toujou. Paske yo menm, tout, bon, ou konn kijan yo fè bagay lan? Ban m di nou kijan yo fè bagay lan. Yo fè bagay lan tounen yon referral program. Si w pote yon moun ban m pou m aplike pou loan nan, m ap ba w kòb. Tankou la, imajine m chita la m ap fè loan, epi m di, ok guys, si nou pote yon moun ban m, m ap sèvi avè nou. Epi m fè loan nan pou moun nan, epi m konnen kijan pou m, paske m konnen sistèm nan, m ap fè loan, bon, m pa fè loan by the way, m pa fè loan pou pèsonn. By the way, m pa fè loan. But m ap just ban nou yon egzanp, kwè mwen menm konsa, oubyen yon lòt moun ki fè loan, epi m di w konsa, listen, si w pote yon moun ban m sou chak moun, imajine wi, refere m refere w yon moun wi, ou ban m 1000 dola. Piyay! Moun nan refere w yon moun wi. Li di w, si w refere m yon moun, m ap ba w 1000 dola. Nou wè jan kòb lan fèt fasil? Depi kilè Amerika te bay, te fasil konsa timoun? Epi sa k pi funny an, anpil moun k ap fè l pa gen rezidans yo gen. Yo pa citizen, yo pa yon merd. Gen nan yo ki pa gen papye. So, sa vle di nou gentan wè gen anpil nan yo ki pral depòte. So, e sa k fè lè nou wè y ap depòte moun, piga nou vin pran kè sansib pou moun, pou n ap vin di konsa, ah, pitit, ah, y ap depòte moun de Ayiti. Nou pa konnen kisa yo te fè. Anpil moun sa yo se son de kriminèl ki fè anpil gwo krim isi, and then nou menm Ayisyen ki toujou ap padone. Anpil moun ap rele m, pa rele m, kite m pale, ban m di bagay lan, kite m bay verite an. Paske pèp Bondye ap tande m, mwen menm fòk mwen vini pou m bay verite an. Pa rele m nan telefòn nan moman sa la. Paske gen anpil moun, depi lè m te fè post lan, gen anpil moun ki rele m, ki di, ah Fred, ah, w ap kraze biznis moun. M p ap kraze biznis pèsonn. Mwen menm mwen la pou m edike yon pèp, pou m la pou m edike moun de sa mwen konnen, de sa m konnen ki ka afekte yon moun. Ou nou ka konprann mwen. M la pou m just di nou verite an, kijan yon seri de bagay ap mache nan kominote, kijan kominote nou, sa se si nou pa pale pawòl sa yo, nou gen pou nou rete nan yon kominote kote ke tout moun ap pran moun pou nou yo ta fout kondane, se yo menm n ap glorifye nan kominote. Li pa bèl, an pa sipoze konsa. Wè sa m vle di w lan? Moun pou nou ta sipoze kondane se moun sa yo n ap glorifye just because. Let me tell you something. Let me tell you something. Lè moun nan kanpe, li di w l ap ba w 100 dola, non, l ap ba w 1000 dola si w refere l yon moun. Ki kote, ki sa ki pral bay pou yo ba w 1000 dola sa? Sèlman m just di Marjorie, m gen moun sa ki fè loan wi, m ap pote yo bay entèl, epi m pote m bay entèl, men tèl moun wi, epi kounye a ou fè loan nan pou Marjorie, epi ou voye 1000 dola ban m sou bank account mwen. Sa vle di pou jounen, imajine yon moun ki fè loan sa yo, k ap fè loan sa yo nan lari an, epi ki chaje moun 25%. Timoun, ban m di nou bagay. Twa ka nan loan sa yo, yo ban nou yo avèk yon enterè ki 3% deja. Ok? Twa ka loan sa yo, yo ba yo avèk yon enterè ki 3%. So, 3% plis 25% de loan nan moun nan chaje w lan, sa gentan ba w 28%. E ou still gen kòb sa pou remèt. Moun yo k ap fè loan yo nan lari an, yo di moun yo konsa, m ap ba w yon grant, kòb lan ou pa bezwen remèt li back. This is bullshit. This money is for business. It's not for regular people that have a 9 to 5, that has a job. It's not for you. This is for small business. E lè yo pral kòmanse mande w dokiman, ann nou fè yon lojik. Timoun, ban m eksplike nou bagay ki pral rive nou. Mwen menm mwen fè taks. M pral di nou yon bagay. M pral di nou yon bagay. Moun ki apwouve pou loan nan, Miss Cadet, se moun ki gen business. Ok? Moun ki gen business. Ban m eksplike nou yon bagay. Bon, dayè, ban m pull entènèt lan, paske fòk mwen moutre nou bagay sa, pou nou ka wè ki kote y ale pou yo fè loan sa. Ban m wè ti telefòn m ap pi fasil pou mwen, because fòk mwen moutre nou, m pa vle leve. Yo ale sou bagay yo rele, men li, nou wè l? Small biz, ban m wè, men li, ban m moutre nou, men li. Nou wè l? Ban m moutre nou la nan telefòn mwen. Ban m wè si m ka moutre nou la konsa pou nou wè m, paske m pral moutre nou paj pa paj pou nou ka wè sa m ap moutre nou an. Men li. Small business, ok, we support small business and America small businesses. Nou wè l? SBA, sa, that's the loan. So now, ban m pral moutre nou SBA.gov. That means it's a government money. Nou wè l? Nou wè ki sa yo di nou de kòb sa a? Bon m montre nou sa yo di nou de kòb sa. It's for business. So if you don't have a business, don't listen to people, you see? If you, kounye a la, si m bezwen, m ka make la learn more. Kounye a m ale nan learn more, m pral montre nou. So, si n ale nan learn more, yo di w konsa, health and government officials are working together to maintain the safety, security, and health of American people. So small business, okay, wait, small businesses are encouraged to do their part to keep their employee, customers, and themselves healthy. So this is not for you, my friend. So when gen anpil moun k ap kreye fo biznis nan lari an, men sa m sot ap eksplike nou. Our nation's small businesses are facing an unprecedented economy disruption due to the coronavirus COVID-19 outbreak. On Friday, whatever, whatever. Men li. Wè, yo depanse 376 billion in relief of American workers and small businesses. You cannot get this loan if you don't have a business. This is for business. Tout kote w ale nan bagay lan, li make business. Ban m montre nou kijan mete, how to apply. Ban m montre nou bagay lan. Yo mande nou tout enfòmasyon biznis nou. Men, nou wè l. Qualify entity, men nou wè l. It's for business. Sorry, guys. This is for business. Men penalite, tande wi. Si yon moun provided this self-certification under the penalty, men well, men yo pral verifye, men sa m sot di nou, pou ka kalifye pou loan sa, li ka pran about 10 minutes. Men, it's something small. And then moun nan just aplike pou li pran moun nan 20 minutes. 20 minutes pou l fè l pou. Epi li chaje ou 25%. So li fè w fè 30 000 dola, li chaje ou 25% de 30 000 dola. Men just kote w ale pou fè l. It's that simple. Ok? So si nou bezwen plis enfòmasyon de li, nou just ale, si nou bezwen plis enfòmasyon, nou ka just, ban m wè ki kote nou ka ale pou nou ka pran plis enfòmasyon de li, and then pou nou wè de ki sa l pale. Ban m ale nan menu, business guides, and then so yo ba w tout bagay yo, ki moun ki ka kalifye pou yo, tout bagay, just ale nan sba.gov men website lan. Nou wè l, men website lan, kote l, sba.gov men li. And then n ap wè tout enfòmasyon yo bay sou loan sa. So, lè m wè yon moun, moun nan pa gen biznis epi yo mete moun nan yo di l fè cheve. Moun nan pa gen biznis, yo mete yo di moun nan li okipe ti granmoun. Moun nan pa gen biznis epi yo mete yon fo biznis pou moun nan, e jis pou yo ka fè moun nan kalifye pou loan sa yo. Moun nan kreye yon fo biznis pou ou. If you have, listen, moun nan kreye yon fo biznis, paske lè w ap aplike pou biznis la, yo mande tout enfòmasyon de biznis lan. Anpil fwa moun nan pa di w sa. So, listen, pou ka kalifye pou grant lan tou, you need a business. Ke l te yon loan, ke l te yon grant, you need a business to apply, my friend. So, it's not for the public just to apply like this. So, anpil moun nan lari an, yo just ap abize l. Yo just ap abize l and then panse ke it's okay. So, it's whether you have, it's a loan. And then, by the way, they say it's a forgivable loan. So, the loan is forgivable. That means, yes, you can qualify for the loan and they can forgive the loan, but they're gonna start asking you questions. So for you to just think like, oh, it's a grant, I'm gonna qualify for a grant, they're lying to you. You still need a business to qualify for the grant. So if you don't have a business, this is not your business to apply for this loan, or you're gonna get yourself in trouble because they're gonna start sending requests asking you to submit documents. And if you cannot supply with the documents they ask you about your business, ban m eksplike nou yon ti koze. M fè tax. M pral vini klè ansanm avè nou nan dosye. So you gonna tell me, blan gentan gen tax ou deja, IRS gentan gen tax ou deja ou te file avèk yon 1099, I mean, ou te file avèk yon W2. Ou pa te ripòte ken 1099 nan biznis ou an ane pase, which is 2019. E yo di w pou ka aplike pou loan sa, li pa pou, ok, loan sa li pa pou moun ki ap open business, li pou moun ki deja gen business pou ka rete in business. So, ou pral di m konsa, 2019 ki sot pase, 6 mwa ki sot pase, ou sot fè tax ou, ou pa te ripòte ke ou te gen business, epi kounye a la w ap aplike pou loan pou business, so nou pran blan pou egare nou menm. Nou pa te gen 1099, nou pa te ripòte ken business nan tax nou. But now, just in a sudden, you already have a business you claiming tax money for it. So nou just panse blan pral pran nou konsa, lè konsa voye mande nou tax return nou. Kisa nou pral fè? Paske yes, yo mande nou tax return nou. Yes, they ask you for your business account. Yes, they ask you for a bank statement. So you think blan just egare, lè yo kòmanse pral mande w bank statement, and then you just gonna be like, where's that bank statement coming from? No, blan mande w bank statement, because this is the thing, those are the things they're gonna ask you to forgive your loan. They're gonna be asking you these documents. Bank statement, they're gonna be asking you for your whatever, for your business expenses. What you gonna do? Ki kote w depanse business? Ki kote w depanse kòb pou business sa la? Ki business ou depanse an? E by the way, wè Ameriken pa janm pèdi. Yo gen FBI nan tout lari an. Yo ka vin envestige w. E wè lè y ap envestige w, paske blan pa gen pwoblèm lajan. Li gen pou, listen. Blan ap fè la kòb avè w tout jan, ok? Li pa gen pwoblèm pou l ba w kòb la. Se menm jan wè yo, pafwa yo konn di, yo pran bagay ilegal lage nan lari an, epi yo konnen kote pou y al dèyè moun yo lè yo bezwen moun yo. Se menm jan, blan lage lajan nan lari an, and then lè l bezwen moun, li bezwen fè kòb, li konnen kote l pral dèyè w, paske lè l fout ou nan prizon, fòk ou bèl tèt ou out. E li pral fè kòb ansanm avè w. Lè yo kòmanse bezwen moun, lè yo kòmanse bezwen kòb, non sèlman y ap fè w remèt kòb lan, gen lè nou pa konnen kisa ki lajan ameriken Ozetazini, kisa ki, lè w pran, lè w al nan kès gouvènman an, ou aplike pou yon loan. Epi ban m yon ti istwa nou bezwen konnen. Moun yo k ap aplike pou loan pou nou yo, yo pa gen enfòmasyon yo ladan l. Ban m yon egzanp. Mwen fè taks, and then moun ki fè taks ka di w sa. Lè ou fè taks pou moun nan, gen seri de responsablite li sou mwen menm ki fè taks pou ou. Paske m gen yon ID, m gen yon identification number. So when I do your taxes, m pa ka fè nenpòt bagay ladan l, paske taks mwen fè pou ou an, mwen prepare pou ou an, li attach ansanm avèk lisans mwen. Lè moun sa yo kanpe yo fè loan sa yo pou ou, pa gen anyen ki atache ansanm avèk loan nan yo fè pou ou an, yo fè loan nan pou ou tankou se ou menm ki prepare pwòp loan ou. Do you understand what I'm saying? Yo fè loan nan pou ou tankou se ou menm ki prepare pwòp loan ou. Sa vle di, lè yo arete w, yo, moun, yon lòt bagay m pral di ki enpòtan ankò. Ki enpòtan ou sipoze konnen. So w panse blan son stupid li ye, li pa gen aksè ansanm avèk IP address tout konpitè k ap aplike pou loan yo? So ou gentan konnen blan pa konnen son biznis y ap fè. Imajine moun nan gen yon konpitè lakay li, l ap fout process 10 loan pa jou. Blan, ou panse blan pa gen aksè avèk konpitè sa yo? So w ap antre sou website gouvènman an, men nou sòt. So ou panse n ap antre sou website gouvènman an, so gouvènman p ap track IP address moun yo k ap fè loan nan. Lè COVID fini, blan bezwen lajan l back, n ap di m te di nou, manman pitit se mare vant. Mwen m ap bouke wè nou. Paske, blan konnen konbyen loan ou fè pa jou. Blan konnen konbyen loan w ap process pa jou. Li konnen konbyen, li konnen egzakteman location kote w ye, paske IP address lan, w ap aplike loan pou moun yo ladan l. Yo gen aksè avè l, yo konnen l. E lè yo pran konpitè w lan, lè y ap vin lakay ou, se konpitè w lan y ap pran y ap leve ansanm avè l. So, tout moun ki akonplis, ni ou menm k ap refere moun ba moun sa yo, ni ou menm tout telefòn n ap fè fraud ansanm avè yo, paske sa se fraud li ye, y ap vin dèyè nou tout. Ni moun ki te refere w, ni moun ki te fè loan nan pou ou an, ni moun ki te pale w de li, yo, nou tout pral nan pwoblèm, paske nou pa gen biznis e nou pa ka verifye biznis. E blan sa mwen renmen ansanm avè l. Lè w fè yon krim, ke w te di, m pa gen pwoblèm non, m ap remèt ou lajan back. On krim ret on krim. On federal krim ret on federal krim. Ke ou te gen kòb lan pou te remèt yo back, dèske ou te fè krim nan, y ap still pèsekite w pou krim nan. Pa panse ke ou just pral remèt lajan an konsa, and then, oh, blan te voye mande m lajan, m ap just remèt yo lajan yo konsa. Non. Y ap still pèsekite w paske ou fè yon krim. Yes, w ap remèt lajan an. E lè w remèt lajan an, y ap still pèsekite w pou lajan an. Paske ou te fè krim nan deja. Gen yon moun ki kanpe l di konsa, oh, yo pa konn arete moun pou dèt Ozetazini. M pa konn kote moun nan jwenn avè bagay sa. Moun yo ap arete pou fwòd yo, kisa yo ye? Oh, ou ba gouvènman an manti, di w gen biznis, ou pa gen biznis. Ok? Ke l te yon, Alan, Alan, tande sa m ap di w lan wi. Gen grant, gen loan, ke l te grant, ke l te loan, si w pa gen biznis, stay away from it. It's not for you. Gen loan, gen grant, gen loan ki forgivable. But the fact that you don't have a business, this is not for you. And then this is the thing people don't understand. Pou w ka jwenn grant lan, fòk ou gen business. Pou w ka jwenn loan nan tou, fòk ou gen business. So, nenpòt nan yo, sa di pou w ka menm moute sou website lan, pou al aplike, pou al fè aplikasyon, you need to have a business, my friend. So, lè moun di konsa, oh no, it's not a loan, it's just a grant, but still you need business. You still need a business to apply for this grant. And yes, it's a forgivable loan. Yes, it's a forgivable loan if you can supply with the proper documentation for them to forgive it. Yes, it's a forgiveness loan. But for the loan to be forgiven, you need to supply with information. And if you think you're just gonna pay it back, and then you're just gonna pay it back, when these people are gonna, yo pral pèsekite w, they're still gonna come and persecute you because you still commit a crime. So, lè moun kanpe yo di w konsa, ou mèt vin aplike, m ap aplike pou ou. Imajine moun nan fò fè, moun nan aplike pou yon loan pou li, fò fè 20 000 dola, epi li mande w pou peye. Men, gen moun ki vòlè, wi, timoun. Moun nan fè 30 minit sou konpitè li aplike pou yon loan pou ou. Men nou sòt tou, wi. Moun nan fè 20 minit, li aplike pou yon loan pou nou, epi li mande nou 25%. Li fè nou fè 40 000 dola, epi nou menm pou nou ba l 10 000 dola ladan. Yon loan, wi, pou nou fè, pou moun nan aplike pou nou, wi. Epi l ap chaje nou 25%, wi. Moun nan fè nou fè 10 000 dola, epi l mande nou 2500 dola, epi nou lonje l ba moun nan vre, wi. Moun nan fè nou fè 20 000 dola, l mande nou 5 000 dola, wi. Epi sa k pi funny an, moun yo kanpe yo di w konsa, lè kòb lan rive sou account ou, fè m konnen. Tout moun k ap fè loan sa yo, èske yo pa di nou sa vre? Lè loan nan rive sou account nou, fè m konnen. Paske se mwen ki pou di nou kijan pou nou depanse l, pa manyen lajan an. Epi nou menm vre, paske moun nan bezwen gen kontwòl. E gen moun m konnen ki menm mande pou nou ba yo login ak bank account nou. Epi nou lonje login bank account nou ba moun sa yo vre. Nou pi anraje nou menm. Ban m bwè dlo paske tansyon m ap monte m. M poko janm wè yon pèp anraje konsa. Pou moun nan kanpe, li moute sou menm sa m sot moutre nou an. Ban m moutre nou timoun. Men kote loan nan fèt. Men li, w ale sou, ban m moutre nou bagay lan byen pou nou ka wè. Men li, men kote loan nan fèt. Ok? N ale la nan Google, men kote loan nan fèt. Oubyen grant lan fèt, e w ale la. Sèl sa w fè, w ale la w apply. Yo pa mande w kenn bagay, men li wè. W ale la, ban m moutre nou. W ale la, start your, ban m moutre nou. Ban m moutre nou ki kote w ale. Kote, kote, kote. Ban m moutre nou. Epi w ale la, sou website sa la, epi w apply. Si w bezwen learn more, ou learn more. Si w bezwen aplike, w aplike. Ou wè l, men li. Men kote w ale. Nou wè l? Do you guys see it? Sèl sa moun nan ale pou nou l fè sa. Epi l fè sa, epi l mete non nou, li mete non biznis nou, epi li mete adrès nou, men li. Men step lan moun nan fè an. Sa se enfòmasyon ou. Ban m moutre nou si m ta vle fè l pou pwòp tèt mwen. Ban m moutre nou si m ta vle fè l pou tèt mwen, and then nou ale la. Epi ou klike. Men la. Ban m moutre nou. Epi, men kote moun nan ap chaje nou 5000 dola. Epi m gentan nan step 2. Ou wè m gentan nan step 2. Men li. Ou wè premye sa yo mande w? Èske nou wè, menm nan step 2, èske nou wè kisa yo mande w? Business legal name. This is the thing they ask you. Business legal name, EIN or social. Ki jan de business ou gen, organization type. Is it a non-profit organization? Is it, men li, nou wè l? Yo mande w gross revenue for the 12 months. Nou wè kisa yo mande nou? So, nou menm, nou just ale la nou fake yon gross income. Nou wè l? Èske nou lwe property for commercial or non-residential? Men kote n ale, nou wè l? E then nou fè l la. Wè, yo mande w business phone number. You don't have a business. Do you understand me? Business email, you don't have a business. The date you establish your business, you don't have a business. Current, me, you don't have these things. Business activity, detailed business activity. These are the things that you put in for you to get the loan. You don't have none of that. You don't have a business. That's it. Si nou te bezwen konnen plis detay, men li. M gentan nan step 2. Lè m fin ranpli tout aplikasyon sa, m ale nan step 3. Epi apre lè m fini m ale la. Li takes 5 minutes. Li pran 3 minit pou ka aplike pou loan sa. Nou wè, men sèl sa m gentan fè, men m gentan nan step 2. Yon ti bagay ankò m gentan nan step 3. Apre sa, men li. Ou wè sèl sa m fin aplike, men li. Step 3, gentan parèt la dirèk. E yo pral mande m enfòmasyon de mwen. Lè m fin bay enfòmasyon de mwen, epi m la, m ale la, epi m verifye enfòmasyon yo, epi m la, m siyen. Do you understand me? Epi pou nou fout kite moun ap fout chaje nou 4 fucking, 4, 5 000 dola pou sa. Nou kite moun ap chaje nou 10 000 dola pou sa. Nou kite moun ap chaje 40 000 dola pou sa. Epi n ap peye yo vre. Ok? And then nou just peye yo vre. And then nou just di, ah, pa gen pwoblèm, m bezwen loan nan, m te bezwen kòb lan, and then m just fè l. This is it. This is exactly where you go. I show it to you live. But you need to actually have a business. So if you don't have a business, if your friend is telling you ou ka aplike pou loan sa, ok? Si zanmi ou di kon, ah, monchè ka aplike pou loan, ou p ap gen pwoblèm, moun sa konnen se yon ènmi li ye pou ou. Si moun ap pale de li nan travay ou, just tande sa moun nan di, run away from it. Because all this is about, it's all about business information. Kounye a la, tout enfòmasyon sa ou te mete an nan loan nan, kounye a la, lè yo forgive loan nan kounye a, lè si ou te bay manti, oubyen yon moun ki te fè l pou pa t konnen sa moun nan mete, kounye a lè pou yo forgive loan nan pou ou, epi kounye a enfòmasyon yo pral mande w yo pa ka bay yo, epi kounye a ou vin bay yon lòt enfòmasyon, enben se lè ou pral kenbe w lan. Paske fòk yo mande w dokiman pou ka verifye tout sa w te mete an. Yes, yo ba w loan nan, yes, ou gen loan nan, yes, kòb lan vin jwenn ou apre 3 jou, yes, li vin jwenn ou apre 4 jou. Kounye a la a, lè yo pral kòmanse mande w dokiman pou verifye tout sa w te fè nan aplikasyon an, pou yo ka match li, pou yo ka forgive loan nan, ou pa ka bay dokiman sa. Epi lè sa kounye a yo pral open investigation nan mouda w. Mwen menm, m la pou m di nou jan l ye an, m pa lonmen non moun, m pa kraze biznis pèsonn, m just vin di nou ki jan bagay lan ye deyò. And then si m ap byen pale, m pa ka gen 144 moun k ap gade m la, and then pou m pa ka gen 144 like. Paske sa m ap di lan, se yon tan m pèdi pou m fè l, se tan kliyan mwen pèdi m bay. So m pa ka byen pale konsa, epi pou m gen 38 like sèlman pandan gen 100 moun sa yo, sa n ap fè. Men moun ki ban m love la, ok? Men moun ki ban m love la, ok? M pa ka byen pale konsa pou m gen 39, ban m moutre nou. M pa ka byen pale konsa. Pa rele m nan telefòn. M pa ka byen pale konsa, epi pou m gen 39 like sèlman. M pa nan ipokrit ak pèsonn bò isi an. Ok? M pa nan ipokrit ak pèsonn. So, m pa ka byen pale konsa, epi nou tout anba live lan, n ap pran enfòmasyon, n ap konnen ki jan bagay yo ye, ki jan bagay yo dewoule, m moutre nou ki jan pwosès yo fèt. Epi kounye a la, pou nou anba live lan, pou m gen 149 moun, epi pou m gen 39 like sèlman. Èske nou renmen sa m ap di an, oubyen èske nou pa renmen sa m ap di an? Si nou pa renmen sa m ap di an, just fè m konnen, pou m pale, pou m li, wè. M pa ka byen pale konsa, 66 like m gen sèlman, m pa ka nan sa. Si m ap mal pale, just fè m konnen pou m vire do m pou m ale. Men si m ap byen pale tou, pwouve m ke m ap byen pale. Paske, Lè pwoblèm yo pral vin, paske gen moun ki aksyonè nan lari an. Anpil nan nou, nou pa konnen. Men gen seri de moun, pafwa nou, moun sa yo, yo di yo gen biznis, nou mete konfyans nou nan moun sa yo pou moun sa yo gide nou, pou yo ban nou bon enfòmasyon. So, lè yon moun gen biznis nan kominote, ou vin yon lidè. Ou pa ka ap lage moun nan tou. E lè moun nan vin kote w, anpil fwa moun nan pa konnen, moun nan fè w konfyans. Paske depi w gen biznis, ou pa viv pou tèt ou ankò, you become a public person. Paske w ap bay yon sèvis avèk yon kominote, w ap bay sèvis avèk moun. Men an menm tan tou, mesye dam, lè n ap bay sèvis sa yo, moun ki vin kote nou an fè nou konfyans pou nou bay bon enfòmasyon, e pa nan tou pou nou lage yo. Enben se pwoblèm sa nou gen avèk kominote nou an. Lè moun yo fè nou konfyans, lè moun yo wè nou online, lè moun yo wè nou, you know, office nou open, yo fè nou konfyans, yo vin kote nou. Olye pou nou onèt ansanm avèk moun nan, pou nou di moun egzakteman sa k ap pase, kisa ki gen ladan l, nou ba moun nan manti. Nou di moun nan, ah, ou pa gen pwoblèm, nou yo ka forgive loan nan. Ah, se yon grant li ye, yo p ap peye l back. It's false. Fo enfòmasyon y ap ban nou. Paske toutan moun nan fè plis loan, toutan l pi an avantaj pou li, paske toutan l ap fè plis kòb nan dèyè w. Paske si moun sa, ti moun, ban m fè chif pou nou. Imajine yon moun ap fè loan. Imajine yon moun ap fè loan. Mwen menm, matematik mwen, li la. Imajine yon moun ap fè loan. Ban m montre nou. Imajine yon moun ap fè loan, e pa vre? Li fè 5000 dola pa jou paske li fè 5 loan. Ok, tann mwen, ban m montre nou. Li fè 5000 dola pa jou, kote bagay mwen? Li fè 5000 dola pa jou. Paske li ap, ban m di 5000 dola pa jou. An nou di li fè 5, li fè 10 loan, epi sou chak loan yo, yo ba l 5000 dola. Miltipliye pa, miltipliye, bon, si moun nan fè 100 loan, pandan bagay sa la, si moun nan fè 100 loan, gen 100 moun ki kontakte l, moun nan gentan fè half milyon dola. Ale wè, gen moun yo fè fè 100 000 dola, gen moun yo fè fè 80 000 dola, gen moun yo fè fè 40 000 dola, sa vle di moun sa, bon, m mete l pou minimòm, paske gen anpil moun se pou 20 000 dola y ap fè moun kalifye deyò an. Si nou fon lojik, moun nan chaje 5000 dola pa loan, li fè 100 loan, moun nan gentan fè avèk half milyon dola. Avèk kòb gouvènman. So panse Ameriken, Ameriken m konnen an, li pèdi 100 000 dola, li pèdi half milyon dola, li pa pral dèyè kòb sa a. Moun yo ka fè loan yo. Imajine si moun nan fè, imajine si moun nan fè 10 loan, li fè loan pou 10 moun pandan jounen an, a 5000 dola. So se 5000 miltipliye pa 10. Kote? 5000 miltipliye, mwen m pa fò nan matematik, mwen se kalkilatris mwen ka ban m tout bagay. 5000 miltipliye pa 10, miltipliye pa 10. So moun nan gentan fè 50 000 dola pa jou, pou jounen an. Men. So nan yon jounen moun sa yo k ap fè loan yo, si yo fè 10 loan, yo gentan fè 50 000 dola pa jou. Y ap fè advertising, y ap fè w fè 20 000 dola, y ap pote moun ba yo. So an lagan, nan yon grenn jounen an, yo gentan fè 50 000 dola. Men avèk ki kè? Epi pandan w konnen anpil loan sa yo ba moun nan, li pa loan vre. I mean, ou di moun nan se grant, pandan se nan li pa grant vre. Avèk ki kè? Epi n ap poze tèt nou kesyon kijan yo fè ap arete moun nan lari an, ki gouvènman ameriken rasis, yo sesi, yo sela. Ayisyen renmen kòb. Depi Ayisyen tande kòb, yo pete kouri, ah, mwen menm se kòb m anvi fè. Ban m di nou timoun, m ka montre nou sistèm mwen la. M fè taks. Gen ane sa, gen 120 moun ki pa fè taks ansanm avè m. Yo fin vin pran estimate lan nan men m, lè m di yo egzakteman konbyen kòb y ap fè, yo twouve m fè yo fè twòp ti kòb. Pandan se tan se kòb sa yo merite, wi, se kòb sa y ap fè, wi. Yo twouve ke m fè yo fè twòp ti kòb, yo vire. Sa vle di, m fè about like 500 konbyen taks ane an, m gen 150 moun ki pa fè taks ansanm avè m. So, m fin antre tout enfòmasyon, fin mete tout bagay nan sistèm nan, epi kon m di yo konbyen kòb y ap fè, yo vire ale. Ane pase m te fè menm bagay la. Ane pase m te gen about 70. Nan menm 70 ki t ale ane pase ki pa fè taks nan menm nan, yo gen pwoblèm. Yo tounen vin jwenn mwen ane an. And then ane sa a gen 150 k ale ki pa fè taks nan menm. Poukisa? Yo twouve ke kòb lan pa bon. But guess what? Kòb ameriken, se yon bagay ki vrèman se, tout bagay, tout chif antre nan sistèm. Yo gen kontwòl tout chif ki antre, tout chif ki sòti. Si w pa panse ke, and then, espesyalman pou kòb sa yo, federal ka trace ou pandan nenpòt 25 an. So, ou still ka gen 25 an w p ap alèz. Pa panse ke m te pran kòb sa apre 10 an m alèz, non. Ou ka fin pran kòb stimulus check lan, ou ka fin pran kòb loan nan yo bay lan. Apre, ou still pral gen pwoblèm apre 20 an. Apre 20 an, ou ka tande yo vin frape pòt ou, wi. Di men tèl bagay ki te fèt, men yon bagay yo pa wè, yo bezwen klarifikasyon. Yo ka still vin poze w kesyon, wi. Paske lajan gouvènman pa konn ekspire. Apre 5 an, yo ka vin poze w kesyon. Ou ka fin panse tout bagay te oke. Konbyen nan nou la nou fin fè taks nou apre 3 an yo vin mande nou taks? Bon, anpil moun ap di yo bezwen pale avè m, m pa konn de kisa yo bezwen pale. Si se pou biznis, si se pou taks, yes. Men nou p ap mete mizo nan bouch mwen, non. Lè bagay sa ap pase nan kominote an, fòk gon moun ki pale. Bon, mwen menm, m pale. So, nou pa vin di m a Fred, ou pa sipoze di sa, a Fred, ou pa bezwen bagay, non. Paske mwen menm, lè m pale, m pa gen limit. M pa lonmen non moun, m pa di ki moun k ap fè, m pa di ki moun ki pa fè. Mwen pale an fonksyon de moun ki vin kote m, ki di m, men kisa moun fè yo, e ki di m èske m pa ka ede yo. E gen anpil moun ki di m, bon, gon moun ki vin kote m, li di, ah, Fred, m bezwen fè loan nan, wi. M di, ou gen biznis? Li di non. Oh, zanmi m nan te fè l, zanmi m nan pa menm gen biznis menm, yo ba zanmi m nan loan nan. Ok? Li di, ah, zanmi m nan te vin fè l, yo ba zanmi m nan loan nan. And then gen anpil nan yo tou ki di konsa, ah, Fred, m pa gen biznis non, men gon moun ki te di l ap fè l pou mwen, moun nan te chaje m, moun nan di l ap chaje m 50%. E ou menm, konbyen kòb ou chaje? Sa vle di moun nan, l ap shopping around. Lè m di w, fòk ou gen biznis wi pou fè bagay sa. Moun nan di, ah non, e pa vre, Fred. Ah, moun, ou pa bezwen biznis pou fè l paske zanmi m nan fè l, li pa gen biznis, yo ba li l. Èske nou tande sa m ap di nou an byen? Zanmi m nan, li pa gen biznis, yo ba li l apre 2 jou. Bon, gon moun di m pa fè loan nan pou li, di a Fred, m pa t janm konnen w te move moun konsa. Poukisa m move moun? Paske m pa patisipe nan fwòd ansanm avè l. Men ki kominote n ap viv ladan l lan. Moun nan mande pou m aplike pou loan nan pou li. M di moun nan m pa fè loan nan. M pa fè jan de bagay sa yo. Moun nan di m konsa, m se yon move moun. Li pa t janm konnen m te yon move moun konsa. Kote sa m pa ka ede l fè a? Men kominote n ap viv ladan l lan. Ò Fred, ou kòm, ò Fred, ou menm ou toujou pran pòz bagay yo. On ti loan mande pou ede m aplike, tout moun ap fè l, epi ou menm ou pran pòz. Bon, gen youn ki vin kote m, li mande m, li di pou m ede l aplike. M di l non. Li di m konsa, m di konsa, lè m eksplike l. Paske mwen menm, depi yon moun vin kote m, m tou pran opòtinite pou m coach ou yon fwa, m tou pran opòtinite pou m pale ansanm avè w, pou m fè w konnen egzakteman kisa w ap fè a. Ou konn kisa moun nan repete m? Ò Fred, pou valè moun k ap fè bagay sa, se pa mwen ki pi devèn. Ò Fred, mwen pou valè moun k ap fè bagay sa, e pa mwen ki pi devèn. Sa vle di, e pa li ki pi devèn, sa vle di blan, l ap pran lòt moun yo, men li menm yo pa pran li. Ò Fred, gen yon moun ki vin kote m ankò. Bon Fred, pou valè gwo kòb moun ap fè, sa vle di pou m ta fè ti 10 000 dola, se mwen yo ta pral vin anmède. Men, mezanmi, pran tèt nou. Pa kite lajan fè nou fè makak. Pa kite lajan fè nou fè grimas. Pou valè ti 10 000 dola n ap fè, n ap travay, dat nou vin isi, n ap travay pou 10 000 dola, 20 000 dola ki pase nan men nou. Pa kite n al sal, n al sakrifye repitasyon nou pou 10 000 dola. Mete nou nan prizon, ban nou federal record, pèdi tan. Paske lè yo mete w nan prizon, si yo mete w nan prizon pou 5 an, se 5 an bak ou fè. Si yo mete w nan prizon pou 2 zan, yo te mete w nan prizon pou yon jou, se yon jou bak ou fè, paske ou pa janm jwenn jou sa. Epi gen seri de eksperyans ou pa bezwen fè nan lavi an. Gen seri de kote ou pa bezwen non. E pa gen bagay ki bèl konsa. Lè w ap aplike pou yon aplikasyon, lè w ap aplike pou yon djòb oubyen pou nenpòt sa li ye an, epi gen seri de kote yo make bagay kriminèl, epi ou menm ou mete non, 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 non. Sa vle di tout sa ou mete yo non, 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 non. Sa ou santi yo di a, nou pa konn èske n ap fill seri de aplikasyon? Epi kon a la yo mande èske ou janm arete, èske ou janm sesi, èske ou janm nan bay dwòg, epi tout sa w ap fè an se mete non, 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 non. Ou santi w fyè de tèt ou epi w ap mete non, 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 paske ou pa fè pati de moun sa yo. Pa kite 10 000 dola al fè nou fè makak. E lè nou gen yon record, federal record, oubyen nenpòt record li ye isi an, li pa sòti. Li pa menm jan avèk kredi. Li pa menm jan avèk kredi kote ke apre 7 an sòti sou record ou. Depi li stuck, li stuck ansanm avè w. Ou gen 30 an, y ap still al pull pou yo di konsa, in 2020, men ki sa w te fè. Ou gen 60 an, toutan w ap viv, li rete ansanm avè w all the way until you die. E menm lè ou mouri, yo still genyen l nan achiv yo, nenpòt sa yo ta va al pull, y ap toujou wè ki moun ou te ye, ki sa w te fè. Nou pa wè George Floyd mouri, tout moun ap di ap bagay, malgre misye mal mouri, but ou still twouve yon gwoup moun k al dèyè record misye pou yo di w men konbyen krim li te fè. Nou pa wè mesye an yo te depòte Ayiti lòt jou an. Tout moun te kè yo t ap fè yo mal pou yo. Ou pa y al pull misye epi yo wè konbyen krim misye te fè. Nou pa bezwen nan lis moun sa yo pou lajan. E nou k fè lajan. E pa lajan k fè nou. E sitiyasyon w ladan l jodi an, li pa la forever. Pa kite ti lajan ki pral fè w fè makak. Ou nan pozisyon sa w ye ladan l jodi an, ou pa konnen ki kote w ap ye demen. Paske demen, ou ka gen seri de opòtinite ki vin nan men w kote ke pou fè anpil lajan. Epi ti sa w te fè pou granmesi. Epi ti sa w te fè ki pa te ka itil ou yon mèrd. Epi se li menm, se sa kounye a ki anpeche w avanse nan lavi. Bon, gen anpil nan nou ki gen 2 timoun, nou fè kòb sa nan taks. Nou pa regle yon mèd ansanm avè l. Sa vle di nou panse se lajan stimulus lan ki pral, se lajan fraud sa, mwen ban m di l, ban m di jan li ye, bon nou pa gen biznis, nou gen lajan nan men nou. Fraud, nou wè se lajan fraud sa, kounye a ki pral fè nou yon moun, se li ki pral chanje lavi nou. Nou panse se ti lajan fraud sa ki pral chanje lavi nou. So pou nou, gen nan nou ki gen 2 timoun, gen nan nou ki gen 3 timoun. Nou fil taks chak ane, nou fè 10 000 dola. Li pa fè yon mèd pou nou, li pase nan men nou nan yon mwa. So nou panse se lajan fraud sa a kounye a la a. Bon nou fè, bon pa gen bagay pase nan men moun konsa, lajan fraud, lajan bòlèt. Bon lajan vin nan men nou, nou pa fè yon mèd ansanm avè l. So nou panse lajan, bon lajan wi ki vin nan men nou, nou pa fè yon mèd ansanm avè l. So nou panse se lajan sa nou pral regle lavi nou, nou pral chanje lavi nou, nou pral mete l sou yon kay. Nou pa janm fè yon mèd ansanm avèk lajan ki pase nan men nou. Kijan lajan sa pral itil nou la menm? 20 000 dola pral chanje lavi w? Ou panse 20 000 dola ka chanje moun ou ye an? Pou valè 20 000 dola ki pase nan men w? Man, I'm sorry, man. M la pou m just ban nou verite, m just la pou m di nou kijan bagay yo ye. M just la pou m pote limyè pou nou, pou m pale avèk konsyans nou. Paske at the end of the day, let me tell you something. Lè kominote ayisyèn nan an danje, lè nou pa avanse, se tout kominote an ki fè bak. E pa la kesyon de Fred, Fred sesi, Fred sela, e pa la kesyon de Isaac oubyen Sheila sesi, sela. Men, se nou tout ki an reta. So se, lè kominote an gen pwoblèm, se nou tout ki gen pwoblèm. E pa yon grenn Ayisyen gen pwoblèm. Ok? So si yon gwoup Ayisyen gen pwoblèm, so moun yo k ap eseye avanse, k ap eseye moute yo, nou menm nou, n ap rale moun sa yo desann. So gen seri de efò nou menm nan kominote nou an, fò nou kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou di konsa, ok, you know what? Let's talk about it. Yes, there's a problem. Yes, let's get together. Yes, let's be better. Paske nou kapab. Nou kapab. Men la kesyon pou nou ap vin, if you are in discipline with, bon, sa w ap di konsa, ou panse di ke te ka fè yon mèd pou yon moun? Bon, imajine w ap travay pou 50 000 dola pa ane, w ap travay pou 80 000 dola pa ane, lè taks fini, ou pa menm, I mean, lè ane an fini, ou pa menm save 5 000 dola. So, ou panse sa pral regle yon mèd pou ou? Ou pa sanble di w lan, ou panse sa pral regle anyen pou ou? Sa pa regle anyen pou ou, non. But yet, ou still fè l panse ke se yon piyay. Panse ke blan se yon egare li ye. Depi m mete enfòmasyon m la voye lajan sou bank account mwen pou mwen. Bon, sa k pi funny an. Bon, èske nou ti koze? Nan enfòmasyon sa yo nou mete yo. Yo mande nou sosyal nou. Si w panse blan p ap jwenn nou, yo nou mete sosyal nou, nou mete adrès nou, nou mete tout kote pou yo jwenn nou. Dayè nou bay bank enfòmasyon nou. Timoun, lè leta nan mounda w isit, ou nan boule m tankou se pi mal ke dyab wi. Pito w an afè avèk dyab 10 000 fwa pa an afè ansanm avèk leta ameriken. Èske w tande sa m di nou? Pito n an afè avèk dyab 10 000 fwa nou pa an afè ak leta ameriken. Paske lè y ap pèsekite w, yo pèsekite w tout bon. E w konn sa k pi funny ladan l lan? Lè, non sèlman lè yo pèsekite w, yo pèsekite w mal, yo avili w tou. W ap sezi wè, yo pa t avèk chanèl, yo pa t avèk news. Kijan news yo fè konnen yo pa al arete w? Kòman fè news gentan konn enfòmasyon sa yo? Yo rele news yo, yo di men kote m pral ale, men nan ki pòt, men pòt misye m pral ale menm, vini. Nou pral avili misye, nou pral fè tout lemonn konnen ki moun misye ye. Epi non sèlman y ap fin fè w sa, y ap antre sou bank account ou. Tout ti kòb ou te gen, yo ka sezi kay ou genyen. Sa k pi bagay lan menm, yo ka depòte w. Yo ka depòte w. E guess what? Guess what? Menm kan ou citizen ameriken, ok? Menm kan ou citizen ameriken, ou sworn to be US citizen, you still can get deported. E li make klè nan lè w ap bagay lan. So ke ou te citizen ameriken, sa pral depann de krim ou fè an, yo ka still depòte w. M pap menm bezwen di nou anyen ankò. Blan pa janm pèdi. Ou gen pou wè w ap travay, ti pechèk ou an y ap pran l. Ou gen pou w ap travay pou yo. E menm kan ou wè yo ba w vag oubyen yo vle pou repeye dèt lan. Paske, ban m di nou yon ti pawòl. Moun yo nou wè k ap di nou loan sa yo se yo forgivable, se grant yo ye an. Ban m di nou yon ti pawòl. Poko janm gen youn nan yo ki, poko janm gen youn nan yo loan yo te forgive deja, non? Poko janm gen youn nan yo loan yo te forgive deja. Di konsa, a, m t konnen kijan pou m fè l. Loan mwen te forgive, m te fè l, loan mwen te. Poko janm gen youn nan yo. Si gen yon moun la ki fè loan yo deja, yo forgive ou, leve men w anlè. Poko janm gen youn nan loan yo ki forgive. Sa vle di ou menm k ap pran lajan sa, yo di li forgivable an, ki di w a yo pral fè l forgivable pou ou an. This is bullshit. Paske yo poko menm konnen si pa yo an forgivable. M tou di nou sa. So, li sad, se yon sitiyasyon ki sad, and then pou m wè kijan pèp ayisyen renmen lajan, kijan yo renmen bagay fasil. Epi lòt bagay ki, timoun, pa gen ki fasil nan Amerika, tande men. Bagay lan se travay li ye, men. Ban m di nou sa ankò, men. M renmen nou tout. But m ap kite nou ansanm avèk sa. Pa gen anyen ki fasil nan Amerika. Bagay lan se travay li ye. So, si yon moun ou panse ou pral fè shortcut, ou panse ke ou pral fè seri de bagay yo p ap kenbe w, ou panse ke gon fason ki pi fasil pou fè lajan, panse ke you need fast money, ou pral mete tèt ou nan pwoblèm isi. Pa gen anyen isi ki fast money. Pa gen anyen isi ki fast money. Pa gen anyen isi ki fasil. Timoun, si nou aplike pou loan nan jodi an, I swear, apre 3 jou yo voye l sou bank account nou. Bagay yo pa fasil konsa vre. But kòb la se pou business li ye. Amerika pa janm fè moun kado, timoun. If you think it's just that easy, pou just monte sou yon computer w aplike pou yon loan epi yo ba w li, pou al vire bonda w, w al kale bonda w ansanm avè l. Timoun, this is bullshit. Bon, lè nou aplike pou loan sa, dayè yo mande nou pou nou bay bank account nou. Èske nou konnen yo gen aksè pou y al nan bank account pou yo wè sa ki aktivite w ap fè avè l? Nou, n ap ri, right? Federal, yo ka al sou bank account ou, epi yo wè kòb yo ba w la ki jan w depanse l. Yo ka wè nan ki store w al ansanm avè l. Paske depi w te gentan ba yo routing number, account number, ou gentan ba yo aksè avèk bank ou. So yo ka wè ki jan w depanse kòb sa. Yo ka wè ki kote w t ale, yo ka wè ki sa w fè, yo ka wè ki chèk ou ekri, yo ka wè ki kote chèk la al depoze. Yo ka track tout bagay, tout enfòmasyon sa yo. Ou gon telefòn nan men w. Yo ka rekòde tout konvèsasyon w. Yo ka rekòde tout sa w fè. Yo ka rekòde tout sa w di. Yo ka rekòde tout kote w ale. Depi w te gentan pran lajan nan men yo. Lajan sa se yon lajan chango li ye. Depi w te gentan foure tèt ou ladan l, ou inisye ansanm avè yo. So yo ka kontwole tout move ou fè. Sou konpitè ou fè l lan, yo gen aksè avèk konpitè, yo konnen egzakteman nan ki location ou aplike pou loan sa a. Yo konnen ki moun yo bay loan sa a. Yo konnen ki moun ki aplike pou ou. Ou wè lè w al aplike pou loan, yo konnen ki moun ki aplike pou ou paske yo konnen ki IP ki link ansanm avèk loan sa yo ba w lan. So piga nou janm pran blan pou stupid, pou enbesil, panse ke nou menm vye Ayisyen ki sòti Ayiti la lòt jou, nou konprann nou ka vin play system moun yo bò isi an. Ou konprann sa m vle di w lan? Bann egare ki sòti yon peyi ki pa menm gen teknoloji, nou panse nou ka vin sou peyi blan, sou tè blan pou nou ka ba yo manti, pou nou ka kaka yo. Sa vle di nou menm nou pi smart pase yo, you gonna outsmart them. E pa blan w pral outsmart. Ou fè peyi, ou gade, ou fenk kare pral gen pwoblèm. Mwen menm, m pap di nou pa aplike, m pap di nou aplike, m pap di nou pa aplike. Byen nou nan men nou, mal nou nan men nou. Mwen menm, mwen vini la, m montre nou egzakteman SBA loan ki sa l vle di. Small SBA. Small Business Administration. E sa vle di Small Business Administration. If you don't have a business, stay away from this loan. Because lè moun yo k ap fòse ou, moun yo k ap aplike pou ou an, yo menm se enterè yo gen ladan, paske lè yo aplike pou ou, pa gen anyen ki di se Fred ki te aplike pou ou. Lè m aplike pou ou, se ou menm ki, m fè, se tankou se ou menm ki aplike pou pwòp tèt ou. Sa vle di y ap rive sou ou avan yo rive sou mwen. Kounye a la se lè m pral bay manti, m pral di m pa te fè l, kounye a la e lè sa, kounye a la yo pral vin nan konpitè m pou yo wè èske manti m te bay. So, byen nou nan men nou, mal nou nan men nou. E m konnen gen anpil moun ki pral fache ansanm avè m, m pa kè, e gen anpil moun k ap rele m la, men telefòn mwen ap sonnen, m p ap pran l, because mwen m pa kraze biznis pèsonn, mwen pa vin la pou m ba pèsonn pwoblèm, mwen menm, m just vin la pou m pale. Ou wè sa m vle di nou? Mwen menm mwen just vini la pou m pale sa m wè, sa m konstate, sa ki vin jwenn mwen. Epi guys, listen, nou pa ka kite m fè tout pale sa la a. Ban m montre nou yon bagay. Sèl sa m bezwen pou nou fè pou mwen, nou pa ka kite m fè tout pale sa la a, pou nou pa klike sou link sa a pou nou subscribe ansanm avèk channel YouTube mwen an. Ou wè l? Sèl sa m bezwen pou nou fè pou mwen. Klike, lè nou sòti sou live lan, please, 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 please. Lè nou sòti sou live lan, sèl sa m mande pou nou fè pou mwen, lè nou sòti sou live lan, ale sou menm live sa m t ap fè an, oubyen ou ka share li sou paj ou, oubyen retounen sou paj mwen an. Ok, nou ka retounen sou paj mwen an, and then klike sou link sa a, epi ban m grenn subscribe lan. Si nou santi m t ap byen pale, si nou santi sa m di an, li frape anpil nan nou, si nou santi, si nou menm nou te gen pwoblèm, si nou panse nou te gen pwoblèm, and then panse ke like, ah, you know, thank you very much, Jean Collins, ki di m merite l. Ban m grenn subscribe lan. Timoun telefòn m ap sonnen, moun ap rele m. M pa konnen si se moun loan k ap rele m. M p ap pick up telefòn mwen. Depi yon se pa pou kredi, se pa pou kay ou bezwen m. Tout moun ki te di a Fred m bezwen pou nou pale, pa rele m, m p ap reponn pèsonn, m p ap reponn telefòn pèsonn, e m pa dwe pèsonn eksplikasyon sou live sa m sot fè a. Paske mwen menm fò m pale avèk pèp Bondye, fò m edike nou, fòk mwen di nou verite. Wè sa m vle di w lan? Fòk mwen ban nou verite. So now, go ahead. Ban m grenn subscribe lan. Ban m wè, paske ban m wè, paske gen anpil moun k ap sòti sou live lan, epi yo ban m grenn subscribe lan. Mèsi pou tout moun ki gentan fè l. Ban m grenn subscribe lan. Ban m grenn subscribe lan, ban m grenn subscribe lan, ale, al ban m grenn subscribe. Epi gade, m pa ka fè yon live konsa pou m gen 136 moun. Epi pou m pa gen 100, men sa m ap di nou, m pa nan ipokrit. Ou wè? Nou wè, ban m montre nou bagay. M pa ka fè yon live konsa, m gen 140 moun, epi pou m gen 60. Nou wè miss call, timoun, nou wè miss call, anpil miss call, anpil text message. So, m pa ka fè yon live konsa pou m gen 70 people sèlman ki ban m love lan. M pa bezwen like, m pa bezwen anyen, e love m bezwen, ok? So, ban m love lan, ban m 60, fè 63, fè 63 like sa yo, fè 63 love. Ban m love sèlman, e love m bezwen, m jalou pou sa mwen menm. Mwen de m ap fè l, chanje love, chanje tout like an love pou mwen souple, souple, souple. Mete tout an love pou mwen. Paske mwen menm, m jalou pou love mwen menm. E dekwa lè nou mete love sou li, lè yon moun wè yon live gen love konsa sou li, sa pral fè l kirye pou l al klike sou li, pou l ka wè sa m t ap pale an konsa, live la ap rive sou li. Petèt m ka sove yon moun. Ebyen, mèsi pou tout moun ki t ap gade m. Mèsi pou tout moun ki share. 142 moun, 142 share. Mèsi anpil. Kontinye share li. Petèt l a rive nan zòrèy moun ki sipoze tande l lan. Mèsi anpil, m renmen nou tout. N ap pale ankò. Se Fred ki te ansanm avè nou. And then, si nou bezwen fikse kredi nou, e mwen li ye.